Mesaj ex premyè dam nan Martine Moïse pou make 31 mwa depi gouvènman sa avèk yon pakèt lòt mèsenè nan sosyete nou an, melanje avèk yon seri de nèg ki gen lajan nan men yo, ki nan sektè prive nan peyi nou, te sakrifye, maltrete prezidan Jovenel Moïse. E se nan menm dat 7 sa ke jodi a pèp ayisyen ap mande sitwayen sa bay peyi a yon chans. Remèt pouvwa bay yon lòt gwoup de moun paske yo pa fè anyen ki gen pou wè avèk pèp. Ann tande premyè dam nan ansanm. Pèp ayisyen, frè m sè m k ap viv nan 4 kwen peyi a ak nan dyaspora a, ayibobo pou nou tout. Mwen konnen n ap viv on moman ki difisil nan listwa peyi nou. Mwen konnen anpil nan nou kontinye ap monte lesyèl pa do nan yon peyi kote ensekirite ap fè raj, kote se bandi k kòmande. Mwen pap bliye moun Kanaan, moun Kafou, Kafoufèy, Maryani, Lyankou, Savyen, Tibwadòm elatriye. Konnen ke nou gen yon plas de chwa nan kè m. Nou konnen ke m ap toujou bò kote nou. Li te lè l te tan pou nou di nou bouke. Li te lè l te tan pou nou kanpe goumen pou peyi nou, pou avni nou, pou pitit nou ak pitit pitit nou. Jodi a se 7 fevriye. Se on dat kote nou te frape pye n atè pou n di ke nou vle viv tankou moun. Moun ki t ap sipòte nou nan goumen sa a, ki t ap sipòte nou nan chanjman yo, ki te deside ipoteke vi l pou refòm yo. Sistèm nan tèlman pwisan ke sistèm nan manje l. Sonje Prezidan Jovenel te toujou pale nou de koulèv 7 tèt la. Moman an rive pou n pran wout liberasyon an k ap mennen nou dwat sou chemen jistis la. Peyi nou an chene, men se nou menm kòm pèp ki pou libere l. Se nou menm ki pou libere tèt nou. Pa gen moun apre nou menm k ap fè anyen pou nou. Agrikilti nou anchene. Edikasyon nou anchene. Ekonomi nou anchene. Leta peyi nou anchene. Jistis la anchene. Pou jistis la menm, li tèlman anba chenn, ou ta menm gen enpresyon ke yo jete kle a, pou chenn sa yo pa janm soti. Prezidan Jovenel Moïse te goumen anpil pou l rive kase chenn sa yo. Genyen nan yo li kase, e li kase nèt, paske jodi a, je nou kòmanse ouvè. Men gen anpil lòt tou ki poko kase. Nan goumen ak sistèm nan pou l rive kase chenn yo, Prezidan Jovenel te vin genyen sistèm nan anfas li. Se sa k fè, nan dat 7 fevriye 2021, oligak kowonpi yo te fè premye koudeta pou te asasinen prezidan an nan Petibwa. Kou a te rate, anpil moun te pran kòd. Men, on ti tan apre, tout konplotè yo jwenn liberasyon yo, san yo pa menm bay sosyete a on eksplikasyon. Lajistis kase fèy kouvri sa. Sistèm nan pwisan, men sistèm nan pa tou pwisan. Jodi a 7 fevriye 2024, sa fè 31 mwa depi menm asosyasyon kriminèl sa yo asasinen prezidan Jovenel, lajistis menm ap laloz. Tout moun ki te patisipe nan konplo a ap byen viv sou pwoteksyon sistèm nan. Anpil moun konn kote yo ye. Men asasen yo kontinye ap sikile san anyen pa janm enkyete yo. Paske yo mete jistis la sou kontwòl. Divèsyon oswa entimidasyon p ap fè nou fè bak. Nou pa nan kase fèy kouvri sa. Fò tout bagay yo fèt aklè. Pèp la, ann kontinye batay pou n fè kè sote a chanje kan. Yo k pou pè. Ann kontinye batay pou prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis pandan nou tout ap jwenn jistis sosyal ke n ap chache a. Se dwa nou pou n gen sekirite. Nou tou pwofite renouvle plent nou devan sosyete a pou moun sa yo ki panse ke yo se entouchab e ki sèvi ak jistis la kòm frèt pou kale viktim yo. Yo sèvi ak jistis la kòm dra pou kouvri tèt yo. Nou pran angajman, yon lòt fwa ankò, pou nou kontinye batay bò kote pèp la ki jodi a ap chache jistis sosyal pou tèt li. Batay la ap kontinye pou Tribinal Penal Entènasyonal la. Pèp ayisyen, kontinye kale je nou, kontinye defann dwa nou. Jistis peyi nou anba chenn. Ann kanpe pou n libere l. Se sèl liberasyon sa a ki ka ouvri wout pou nou jwenn vrè jistis sosyal la, pou finalman Prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis. Mèsi anpil.